Ebyen donk, medam e mesye, nan moman n ap pale an la, ebyen, Disip ta pèdi yon grenn jwè e se yon bon jwè. Donk, mwen menm antanke yon animatè radyo tele, nou toujou ap swiv e nou toujou ap fè dè analiz de la fòmasyon de Disip de Gazzman Couleur. E mwen menm m pa vle ke sa m pral di yo la pou yo deranje pèsòn, pou yo deranje fanatik Disip. Paske mwen menm se yon fanatik Disip, mwen menm se yon animatè, e m ap travay pou Disip, e mwen menm se yon animatè ki renmen djaz la a 100 pou 100, se djaz kè m. Sa vle di lè ke mwen menm m ap fè analiz, sa ka rive ke gen de bagay mwen gen dwa di, gen moun ki gen dwa pa dakò avè kèk bagay ke mwen di. Men, pa janm mete nan tèt nou, si m fè yon analiz de djaz la, gen kèk bagay ki swa pa fè nou byen pou nou panse. Donk mwen menm, se kont m kont djaz la, ou di mwens pou djaz la ta kraze tou sa, kòmsi mwen menm se advèsè djaz la. Non, ditou ditou. Ou ka pa dakò avèk yon bagay ke m di de djaz la, men pa atann ke mwen menm se yon djaz ke m rayi. Se djaz pa m. E gen anpil fanatik Disip, medam e mesye, ki toujou konfonn bagay yo. Depi w pa pale an favè yo, ou gentan pa renmen Disip. Mwen menm m pa konsa. Donk, sa m pral di yo la, selon kè m, selon mwen menm. Donk, jounen jodi a la, BJ West pa nan djaz la, gen plizyè rezon ki ka koz. Ok? Men, trè byento n ap vrèman konnen rezon yo nòmal. Rezon yo ap konfime. Men, majorite mizisyen, medam e mesye, nan kèlkeswa djaz yo ye an, le pli souvan, depi w wè yon mizisyen pa nan yon djaz, swa li kite ou di mwens yo mete l atè, le pli souvan se poutèt lajan, medam e mesye. Sa nou konnen l deja. Mwen menm m pa di egzakteman se pou lajan BJ West pa nan djaz la. Men, pa bliye, medam e mesye, yon fòmasyon mizikal ki rele Disip, kèlkeswa yon jèn ki ta nan djaz sa a, ki ta santi li alèz, li byen, li t ap toujou renmen rete nan djaz la antanke youn nan gwo djaz nan etchemay la konnen. Sa vle di nan mwen menm, m pa rete kwè ke BJ West t ap janm ta kite Disip konsa. Gen kèk bagay ki gen dwa pa mache. Se konsa tou, daprè mwen menm tou, m pa rete kwè ke staff Disip t ap kite BJ West ale pou nenpòt ti bagay tou. Ou di mwens t ap mete l deyò pou nenpòt ti bagay tou. Men m pral fè yon ti analiz la, mwen espere ke nou menm nou pran san nou, tan nou, pou nou tande sa m pral di yo. Ebyen, medam e mesye, pa bliye, tout mizisyen Disip yo, yo gen travay yo apa de mizik. Pa egzanp, pou m raple nou, nou sonje ke premyè toune ki te fèt nan mwa mas la, ki se te 18 mas o 26 mas, ebyen, premyè toune sa a, Djabass, medam e mesye, te ale, li te jwe 3 bal konsekitif pou Disip, apre sa, li te retounen. Li te jwe 18 lan ki se te Belladère, li te jwe 19 lan ki se te Lenbe, li te jwe 20 an ki se te Fort Liberté. Apre sa, li te rann li du côté de Lèzetazini. Men, sa k pase, se paske travay li pa t bay kòmsi otorizasyon pou l ta fè plis jou. Men pa bliye ke chak mizisyen sa yo, yo nan djaz la, se gigè yo ye. Lè m pale w de gigè, se ke nèg yo just ap jwe, y ap fè gig. Depi yo pa jwe, yo pa nan kòb, yo pa touche. Ebyen, gen de mizisyen la, yo oblije ap jere travay yo genyen, epi yo oblije ap jere nan Disip tou. Men, kèlkeswa mizisyen ki nan fòmasyon mizikal Disip, li pa t ap janm renmen pou l ta pèdi travay li, li pa t ap janm ta renmen pou l ta pèdi djòb l ap fè avèk Disip lan tou. Paske lè w mete ti kòb sa yo ansanm, donk li ogmante. Donk nòmalman, medam e mesye, se kisa ke m vle di egzakteman? Mwen menm, m pa di se pwoblèm lajan, men jan m sot di a, medam e mesye, kèlkeswa yon jèn la a ki ta nan Disip, yo ta byen fonksyone avè l nan jan l ta bezwen an, m panse ke li t ap renmen rete nan djaz la. Donk ti panse ke m fè, m di konsa, pa bliye ke medam e mesye, djaz la sot fè yon toune Ayiti la, si m pa twonpe yon mwa edmi. Men èske yon mwa edmi sa a, pandan ke yon mizisyen kite travay li Etazini, li al fè yon mwa edmi Ayiti, èske si l te rete Etazini, li pa t ap fè plis kòb olye ke li t al Ayiti? Yon egzanp. Men si swa Bidji West te ale nan toune an, e pou m raple nou, medam e mesye, ebyen, Ti Kodo pa t ka ale nan toune sa ki sot fèt lan la, se paske travay li pa t bay chans. Men, si pa egzanp, kote ke misye t ap travay la, si misye t al Ayiti avèk djaz la, li t ap fè plis kòb li, li te ka di, bon, m pral Ayiti, bon, menm si travay la pa vle, m pral Ayiti, epi m ap fè kòb mwen, epi lè m retounen, e m a tcheke yon lòt travay. Men non, paske djòb Ayiti an, donk li p ap vrèman ka reponn a bezwen atis la. Li oblije jere travay li, li gen Etazini. Donk, men, vwala, medam e mesye, èske yon mwa edmi Bidji West fè Ayiti, alò se pa sèl Bidji West, tout lòt mizisyen yo, èske manadjè Babou avèk Gazzman jere nèg yo nan fason pou yo ta jere? E m ap mande tou, fòk staff jesyon Disip la fè yon chita pale avèk mizisyen yo. Sitou lè yo pral fè toune Ayiti. Paske lè w pral fè yon toune Ayiti, ou kite travay ou Etazini, fòk ta gen yon ti kondisyon. Fòk kondisyon yo ta reyini. Men, pa bliye, medam e mesye, Bidji West, sitou nan toune Ayiti yo, Bidji West endispansab nan djaz la. Kote ke ou ka jwenn yon basista jere toune an, kote ke ou ka jwenn yon gongist, yon gitarist, Men l ap trè difisil pou w jwenn yon kibòdis pou w ap jere yon toune pou djaz ki rele Disip la. Sa gentan demontre ke, enben, nan toune Disip, BG West endispansab, li pa ka pa la. Li gen yon obligasyon fòk li la. Menm si swa Djabas pa ta la, ou gen Balou k ap jere, menm si ou ta jwenn Ti Kodo pa la, w ap jwenn Galentz Joseph k ap jere. Men si BG West pa la, kiyès k ap jere? Ok. Men lè misye endispansab konsa a, pou djaz la sitou nan toune, men gen yon jan, gen yon ta sipoze gen yon ti kondisyon. Yon ti kondisyon. Mwen menm jiskaprezan m pa di se dosye lajan ki fè ke misye pa nan djaz la, men si BG West e sanse boukle 2 zan si m pa twonpe nan djaz la, menm si ke Disip gen anpil prensip, men depi misye te gentan rive sou afè yon 2 zan, se paske nèg la te mache sou prensip. Se paske nou t ap jere byen. Men sa ka rive ke gen de bagay ki vin yon ti jan vire, ki vin pa bon pou li, e pandan l pa bon pou li an, li vin pa bon pou djaz la tou. Paske djaz la ap toujou fè sa k bon nan li menm pou l satisfè tèt li. Men mizisyen an tou, l ap toujou bat pou l fè sa k bon pou satisfè tèt li tou. Men pwoblèm nan, BG West gen dwa bezwen yon fason pou yo jere l nan djaz la, yo pa kapab, enben ki deja pa bon pou BG West. E pandan ke staff la pa kapab la, enben se paske l pa bon pou staff Disip la. Donk, nòmalman, madam e mesye, kit vle ou non pa, menm si nou ta tande yo di bagay pwoblèm lajan, e pa ladan, sesi sela ba, pwoblèm kòb enkli nan sa. Nan sa k pase a, ke BG West pa nan djaz la ankò. Li gen dwa pa a 100 pou 100, se li menm, se pwoblèm lajan, men ladan, li ladan, li kontribye ladan l. Sa nou mèt kwè m. E pa bliye ke nan pòs ke BG West fè a, oudimwens pibliye a, BG West ta menm fè konnen ke l ap prefere fè gig lokal. Enben ou konn sa sa vle di? Si l ap prefere fè gig lokal, se paske al Ayiti, al nan toune avèk Disip, li pa bon pou li pa bon pou BG West. Se sa l vle di. BG West pa nan djaz la paske li pa chwazi jwe nan djaz ankò, tou sa. Non! Se yon bagay ki pa mache, ki pa fè l byen, ke li menm li pa renmen. Men medam e mesye, sa vrèman fè m mal paske misye pa nan djaz la. E jounen jodi a la, ou pral tande anpil pawòl, men se pi devan n ap konn vrèman rezon an. Ou wè koulye a, kit ou tande yo di se pa pwoblèm lajan, se pa bagay. Mesye, depi ke yon mizisyen nan yon djaz, ou tande e mizisyen an kòmanse ap di, a li manke jwenn tretman, e yo pa byen bagay, konnen se plis afè lajan. Ou tande pa gen respè, minimòm respè, bagay sa yo. Donk gon jan, gon jan pou nou trete mizisyen yo. E sa fè lontan ke de jan de bagay sa yo pa t repete nan Disip, men bagay sa yo retounen ankò. M ap redi sa ankò, medam e mesye, BG West, antanke yon jèn mizisyen ki te nan Disip, an verite, BG West pa t ap janm ta renmen pou l kite Disip. Yon gwo djaz konsa, fè yon gwo eksperyans. Enben, se paske sa gen dwa pa mache pou li. E pa bliye ke nan yon travay, pou yon moun ap fè plis k on mwa deyò pou l pa la, e travay moun sa riske, li ka rive menm pèdi l pou djaz la. Men koulye a la, men se kòman ke si la rive pèdi djòb li, men se kòman ke n ap jere mizisyen sa nan yon fason. Mwen menm, m pa konnen, men sof ke se sa m konnen, depi ke ap gen toune Ayiti, fò staff jesyon Disip la, fò l fè yon chita pale avèk mizisyen yo. Paske depa mizisyen yo pou yo al Ayiti, ebyen ok, se yon lòt bagay. Paske travay yo, y ap kite travay yo, travay yo ap riske, donk yo ka menm pèdi travay yo menm. Donk lè ou gade ke lè moun al fè yon kantite de mwa, ok, Ayiti, epi lè l panse ke li t ap fè plis kòb ke lè l te rete Etazini nan travay li an, oudimwens li gen dwa te panse ke l te ka fè menm kòb la, piske se djaz li, li te oblije al satisfè l, epi lè l gade, li ta wè se pa sa. Donk sa se pwoblèm. E m pral di yon bagay la a, ke anpil moun gen dwa fache. Kounye a la gen moun ki pral di ke BG West endisipline. Gen moun ki pral di BG West t ap pèdi nan nòt yo. Gen, gade, m te menm wè yon jèn menm ki te fè kòmantè sa. Ki te menm di se kòmsi BG West te kreten, e BG West t ap pèdi nan nòt lè l ap jwe tou sa. Manti. Si n ap vin pale m de endisipline, m ap di nou manti ankò. Si BG West te endisipline, li pa t ap arive fè 2 zan nan djaz la. E si l ta vin endisipline tou, enben se paske staff la gen dwa vin chanje avè l konplètman tou. Yon egzanp, mwen menm se fanatik Disip m ye, se djaz mwen, se animatè m ye. M p ap vin defann BG West la. Men m ap di men sa m panse. Donk se konsa l ye. E m ta swete ke de jan de bagay sa yo pa kontinye ap repete nan djaz Disip la. M te di sa deja, m te di pa bat pou djaz la ale wè menm. Paske depi w wè ke djaz la kòmanse e atake de jan de pwoblèm sa yo, talè w pral wè ap gen plis pwoblèm. Men m ap poze tèt mwen kesyon, medam e mesye, èske solisyon, èske solisyon an, depi BG West pa nan Disip, epi tout bagay anfòm, ok. Èske si yo te mete tèt yo ansanm tou, yo ta rezoud ti pwoblèm nan, èske l pa t ap pi bon? Men jounen jodi a la, m pa bezwen konnen ki sa k pase, annik ou wè gen yon nòt ki sòti ke BG West pa nan Disip ankò. E yonn nan bagay ankò m ap di, m pa t renmen jan manadjè Babou te lage l la. Ou konn poukisa? E yon fèt ki sot fè, yon bèl fèt ki sot fèt Kanada. Tande wi, yon bèl fèt ki sot fèt Kanada. Kòman BG West t ap byen depoze. kòman mizisyen yo te byen anfòm. Epi menm jou yo retounen Etazini an, epi w wè nòt sa pim konsa. Sa vle di m santi bagay la yon ti jan manke fèt byen, manke fèt pwofesyonèl. Wi, gen moun ki ka fache, men m oblije di l, li manke fèt byen, annik lage l konsa. E m panse gen yon lòt jan e yo te ka bay anons lan, oudiwens yon lòt dat. M pa konnen, men nan jan ke yo lage l lan la, an verite anpil moun sezi. Lè m te resevwa anons sa a, e m pa kache di nou, m te santi m trè mal, trè trè mal. Bon kote a vant mwen te kòmanse ap bouyi, m t al nan twalèt. Se tèlman m te sezi. Antouka, m konnen bagay sa a, jounen jodi a, lè ke w wè sa eklate a, se pa yon bagay ki fèk pase la a. Sa se yon bagay ki te gitan la, ke yo potko te vrèman mete yon pwen sou li. E BG West te ekri sou gwoup la, e l ta fè konnen ke l gen pwoblèm avèk jesyon, administrasyon djaz la. Se sa. Men, si l ta di l gen yon pwoblèm avèk jesyon administrasyon an, men m panse ke solisyon an se pa sèlman donk se gentan pa nan djaz la, men m panse ke yo te ka rezoud pwoblèm nan. Paske mwen menm, sa m vle, m vle pou yo ini yo. Ou sonje sa m te di? M te di konsa, manadjè Babou, Gazzman Couleur, pa bat pou nou pèdi yon mizisyen, swa se ta yon ogmantasyon kòb li ta mande nou. Jounen jodi a la, nou ka toujou di mizisyen fasil tou sa. Mizisyen pa fasil pou jwenn yon bon mizisyen. Bon mizisyen yo, yo deja nan men mèt yo. Epi, m p ap ban nou manti, mwen menm, Dobodo nou konnen ke Dobodo yo, misye jwe trè byen. Men m p ap ba w manti, si te mwen k te nan staff Disip la, m pa t ap reprann misye. Si se mwen k te nan staff Disip la, kòm pa gen lechwa, pa gen lòt ankò, m t ap oblije. Men mwen menm, m pa t ap janm repran Dobodo nan Disip. Pou rezon pa m. M pa t ap janm pran yon nèg ki te sòti nan djaz la epi pou m vin repran l pou l vin jwe nan djaz la ankò. A se desizyon pa m mwen menm, sa se mwen menm. Sa vle di tout moun panse bagay yo menm jan, e oudiwens pa panse bagay yo menm jan, men mwen menm, se konsa. M ap redi sa ankò, mwen menm, m pa t ap pran Dobodo ankò nan djaz la. Sa se mwen menm. M t ap prefere gade pou m wè kòman ke m ka jere sa k pase an, BG West avèk staff la. Paske lè ke ou gentan gen yon team ki abitye, vle pa vle depi nèg la pa nan djaz la, djaz la ap afekte. E m ap di sa, wè si toutfwa pa gen yon chita pale avèk mizisyen yo, m pa t ap di sa, men m oblije ap di l, si pa gen yon chita pale, sitou lè toune yo pral fèt Ayiti, se pa sèl BG West ki p ap nan djaz la. Ap gen lòt ki p ap nan djaz la ankò. M ap redi sa ankò. Si pa gen yon chita pale pou len eseye konprann lòt, pou staff Disip la eseye konprann mizisyen yo, pou mizisyen yo eseye konprann staff Disip. se pa sèl BG West ki pap nan djaz la. Ap gen ki pap ladan l ankò. Eseye wè kòman pou nou ka jere kèk bagay. E plis pwoblèm sa yo, medam e mesye, e m pran Bondye kòm temwen m, plis pwoblèm sa yo ki ap rive la a, se pwoblèm toune Ayiti. Lè nèg yo al Ayiti, yo fè yon kantite de tan, yo kite travay yo. Plis pwoblèm nan la, se sa. Enben, wa kontwole, si Ti Kodo te jwenn chans pou l te ale nan toune sa, enben, lè misye ta retounen Etazini, swa nan jan l panse l t ap fè kòb Ayiti, li pa fè l konsa, jan swa yo ta di yo t ap jere l, yo pa jere l konsa, epi l t ap fè plis kòb li nan travay li, misye pa t ap kontan. Sa vle di mwen menm, m pa di egzakteman se pwoblèm lajan ki fè BG West pa nan djaz la, men li enkli ladan. Kèlkeswa moun nan k ap di se pa pwoblèm kòb, manti, li enkli ladan. Ak lòt kèk ti bagay ankò, men sa enkli ladan. Sa se mwen m di l. Li enkli ladan. Nan kesyon de pa nan djaz la, BG West. Ok? Li enkli ladan. Bagay kesyon de lajan, bagay kesyon de toune Ayiti sa. Toune Ayiti sa se yon pwoblèm li ye pou mizisyen yo. Nan jan ke pou yo ta jere mizisyen yo, yo gen dwa pa ka jere yo konsa, alòske travay yo ap ba yo pwoblèm, gen ki te ka fè plis kòb nan travay yo, men yo te oblije fè sakrifis la pou yo te jere djaz la. Men lè yo vin wè bagay yo pa twò an favè yo, donk bagay la vin gaye. Men fò m di nou, depi w tande yon mizisyen ap di, a yo pa jwenn tretman, yo pa sesi sela ba, li plis sanble se pwoblèm la, lajan. Pwoblèm lajan. Kèlkeswa mizisyen ki te sòti nan Disip la, di m ki pwoblèm yo te gen. Men nou menm, nou toujou souvan ap di, bon, se pwoblèm, bagay, yo pa endisipline, yo pa bagay. Te m di w yon bagay. Wè yon mizisyen ki nan yon djaz, depi w trete l byen, depi moun nan alèz, li pa ka pa gen disiplin. Depi w wè l vin ap fonksyone yon fason, se paske nan jan pou nou jere l, nou pa jere l. Menm jan avè m. Tankou pa egzanp, mwen menm, m te nan yon antrepriz m te konn ap travay, nan jan pou yo te peye m, menn, yo pa peye m. Konsa, m vin ap fè move jan, monchè. M vin chanje konplètman. Yo te konn egzije m pou m rete, pou m fè è siplemantè. M pa rete. M ret la, m pa rete, m pa rete paske nan jan pou yo te jere m, yo pa jere m. Men lè yo te kòmanse jere m byen, epi kè m te kontan, m ap frape. Men annapre, yo vin pa jere m, yo chanje. M oblije chanje tou. Sa vle di se jan de bagay sa yo, e fò nou wè e kòman ke, medam e mesye, nou ka jere de jan de bagay sa yo. Donk, mwen menm, e piske se Disip ki nan pwoblèm sa a, e m pale pou Disip, men se pou tout djaz. M ap kite nou la, men m ap kite nou avèk pawòl sa a. Kèlkeswa fondatè djaz, pa janm kite yon mizisyen sòti, oudimwens pou mete yon mizisyen deyò, paske li mande w yon ogmantasyon salè. M pa konnen si se sa egzakteman ki fè ke BG West pa nan djaz la, men li enkli ladan. Kesyon de toune Ayiti sa a, li bay pwoblèm. Nan jan pou yo ta jere nèg yo, nèg yo pa satisfè. Ok? Men pwoblèm nan. Men, yon jèn tankou BG West, medam e mesye, li t ap toujou renmen rete nan djaz sa ki rele Disip lan paske youn nan meyè djaz ki genyen e l konnen fanatik Disip yo avè l. Si ke jounen jodi a la a, ou wè l pa ladan, se paske gen kèk bagay ki pa mache byen pou li. E si l pa ladan tou, se paske staff Disip lan pa ka rezoud pwoblèm nan, pa ka satisfè l. Se sa fè sa. Yo oblije stop. Yo kanpe. Men sèl sa m konnen, staff Disip t ap toujou renmen gen BG West. Sèl sa m konnen, BG West t ap toujou renmen rete nan Disip paske youn nan meyè djaz ki gen la nan HMI la. Se paske bagay yo pa reyini tou de bò. Ok? Se konsa. Yo rele m Sexy le grand homme de le roi des ondes, le chouchou de la vie et de la ville. Se konsa m pale. Ou gen dwa pa renmen l. Men se sa l ye. M renmen nou anpil. À la prochaine.